bezwen wè w sou sa. E paske yon asosyasyon kretyèn ke nou konnen kretyèn, Gen silans ki gen potansyèl. Se yè ki te genyen. Pa pran delege avèk direktè. Pa pran delege avèk direktè komèsyal non. Pa pran delege avèk direktè komèsyal. Nou te vle ke yon ti yon mèkredi fè sa. Men si n ta fè chak fen mwa. Ekout, fò nou. Ekout, gen Èske zòt patisipe nan yon reyinyon jodi a kòm antreprenè, kòm Gonaïves Debout? Kisa ki sòti nan reyinyon sa? Bon, nou gade nou pou nou pa fè pyès kòmantè jiskaske sa nou sot deside a li antre an aplikasyon. Konbyen tan sa kapab pran konsa? 72 èdtan. Men se sou gaz la nou t ap Wi, wi. Èske te gen plizyè pwopriyetè ponp ki te prezan? Wi, prèske tout te la. Sa k pa t prezan, yo te voye reprezantan yo. Ok, men nou pa gen anyen menm ki sòti a priori kanmenm ke nou ta kab konnen èske pri gaz la ap ogmante, èske l ap redui, èske gaz la ap ret konsa? Nou sot deside se yon pri, se yon pri, se yon pri, se yon pri trè modere ki kap fasilite konsomatè yo ensi ke antreprenè yo. Ok, men gen yon nòt k ap sòti, pa gen okenn papye ki siyen, piske si nou sòti yon bagay, pa gen okenn. Amiableman gen yon nòt k ap sòti. Ok, men pa gen okenn siyati. Wi, avan dosye pa moun ki siyen, ki pa enstitisyon ki voye nòt la. Ok. Nou pran 2 desizyon majè. Yonn se pou evite ripti dapwovizyònman pou gaz la ka toujou disponib nan Gonayiv e nan Latibonit. Lòt la se twouve on mwayen ke pou tout moun ka satisfè de fason gaz la pral vann. Ok, e nan desizyon sa a, èske gen yon pri ki sòti egzakteman? Tout sa ke nou di la, de desizyon, li pral genyen pou l presize trè byento nan yon pwenndeprès avèk jounalis yo. Pa gen okenn papye ki siyen, paske si gen yon desizyon ki pran kanmenm fò ta gen yon pwotokòl dakò. Sa k pral fèt la, se yon korespondans ke Association des Entrepreneurs Latibonit pral adrese a otorite konsène yo pou fè le pwen otou de kesyon sa. Ok, se antreprenè ansanm avèk reprezantan Leta, poutan konsomatè final la pa t la. E kòman nou kapab pran yon desizyon nan do e moun k ap achte konsomatè yo? Chak moun ki la se tou yon konsomatè final paske yo itilize gaz la, kabiran. Sepandan, te gen prezidan sendika a, te genyen notè ki te prezan, te gen manm sosyete sivil la, moun sa yo, yo sifizaman reprezantatif pou yo reprezante e defann enterè konsomatè final la. Konbyen jou sa ap tann pou gaz la ap kòmanse disponib nan ponp yo? Nou espere le plus tôt que possible, nou atann yon bòn fwa e yon wot konpreyansyon de otorite ki konsène yo. Men li p ap twò wo, li p ap rive nan menm pri l te ye a, 800 goud, 700 goud? M kwè ke l ap aseptab pou tout moun paske jodi a, gazolin nan e dizèl la ap vann ant 1400 goud e 1500 goud.